Se yon mirak k ap ponpe. Hey! Wololoy! Mwen lè m di yon moun, m pa ne pou m mouri malere a, yo konn se manti wi. Yo konnen m bwè kleren a dlo. Wè! Kèl don! Kèl don m gen! Gad on don! Yèswa m dòmi, m reve m wè granpapa m vin di Laza, m gradye kòm pwofèt! Pwofesi k ap akonpli. Kounye a la, li di konsa fò m rele prezidan peyi a. Li te ban m non li Jovenel. Fò m rele Jovenel. Fò m veye Jeff la bay telefòn li an m pran. Alo! Gade, m pa bezwen konn kiyès ou ye, sèlman on nouvèl m ap ba w bay prezidan peyi a pou mwen. Ou tande? Di l konsa yè swa m fè rèv m reve m wè m se pwofèt. Yo aple m kòm pwofèt. Non, bon pwofèt la, pa okipe lòt nèg k ap di yo se pwofèt. Wi, lòt nèg yo yo menm se y ale kay bòkò, y al fè yon bagay m pa konnen. Wi, yo di m sa nan dòmi an. Sa e tout sa yo di fidèl yo e sa pou yo fè. Mwen e sa m pral fè tou wi prezidan. Sa m ap di w prezidan, wi. Mwen m pral fè. Bay prezidan an nouvèl la pou mwen. Di l konsa tout moun pral bezwen fè sendika nan peyi a. Ou tande? E pa sèl polis yo k bezwen sendika non. Mwen menm lè m grangou fò m gen sendika pou m pote plent. Medam k ap travay nan kafe yo, y ap bezwen sendika, lè yon nèg chavire yo l pa peye l, pou l pote plent. Wi, tout moun pral bezwen sendika nèt. Menm chofè moto, menm bandi a zam wi pral bezwen sendika. Lè yo tchwe yon moun mal pou yo pote plent wi. Ou tande sa m di w la prezidan? Sa vle di fò m gen sendika epi di nèg yo konsa, di nèg yo konsa rive sou mwen paske tout bagay yo m pral bay nèt. Wi. Sa vle di fòk gen sendika pou tout bagay sa yo nèt. Fòk gen sendika, pral gen sendika pou timoun y ap maltrete. Wi, di ba l nouvèl la pou mwen. Kounye a la fò m al fè tanp de la fwa. Paske, granpapa m di m konsa, se sou tonm, se sou bay li a, sou kote l antere a pou m al fè legliz la. Pa mèt di, si m di fidèl yo, pote yon machin ban m, pou yo ka pote l. Bay lòt pwofèt yo, e konsa yo fè wi. Wè lòt pwofèt sa li, li bay moun yo dlo pye l, lage dlo pye l sou tèt li. Mwen m ap fè 8 jou m pa bwose epi m ba yo beny a dlo bouch mwen. Gade pou wè. Ooh! Gon mirak pral opere, gon mirak k ap opere.